Twòp moun fè sakrifis pou peyi a. Twòp nèg bay vi yo pou n gen Ayiti. Konbyen ewo nou konn ap pale de yo, Desalin, tout nèg sa yo, Christophe ki bay vi yo pou Ayiti. Kòman n santi n pou n ap kite peyi a kraze konsa, fini konsa? Lè m wè jan Pòtoprens ye, jan m wè kèk kote ye, lè m tande nouvèl, se yon sèl moun pou mwen ki koupab, se pèp ayisyen. Paske an fen kont, tout pèp gen peyi ke l merite. Yon pèp pa sipoze aksepte viv nan kondisyon ke n ap viv jodi a la. Donk m espere ke y ap pran konsyans, ke y ap konprann. E m konn pèp mwen an, pèp mwen an bon. Mwen an gen fòs. Sèl sa m di l, bagay la pa enposib. Batay la kab fèt. E n ap genyen l. Ou te senatè Grandans, ou pa gentan jwi manda w la, èske moun yo ka espere yon Guy Philippe nan pwochèn eleksyon yo? Mwen toujou di moun si m vle kandida o sena Grandans m ka senatè jiskaske m mouri. E mwen menm, sa mwen menm m ap travay se pou Ayiti, se pa pou kesyon politik sèlman. Se pa politik la ki fè m. Se mwen Guy Philippe, se pa senatè ki fè m. Se Guy Philippe ki fè senatè a. Donk mwen menm, travay m ap fè a se yon chanjman radikal. Yon chanjman radikal, yon chanjman pwofon. Paske bagay yo rèd. Bagay yo pa ka kontinye konsa. Lè nou wè peyi a rive nan eta sa, jenn gason, jenn fanm ap riske vi yo, pran zam, fè gang, kidnape moun, fò n poze tèt nou kesyon, kòman yo fè rive la? Èske nou menm tou nou pa koupab ki fè tout pil jenn sa yo oblije pran zam ap fè dezòd konsa, kraze yon peyi? Èske lè nèg yo ap vòlè kòb peyi a ki t ap envesti pou fè lopital, pou met travay, pou met djòb, pou ti jenn gason ak jenn fanm k ap viv avèk dinite, sa nou di lè nèg yo vòlè kòb sa yo? Lè yo bay kòb pou wout yo vòlè l, kòb lopital yo vòlè l, kòb pou lekòl yo vòlè l, kòb tout bagay yo vòlè l, nou pa di anyen. Nou tolere nèg yo. Èske sosyete a nou pa koupab nan sa k ap fèt la la? Donk se konsa peyi a ye. Peyi a se yon kesyon de tout moun. Nèg la te mèt fin vòlè tout kòb peyi a aprè l vini la l bay chak nèg yon 1000 goud epi l mèt peyi a. E poutan se sa k ap kraze peyi a, se koripsyon. Fò n frennen l. Fò n pa jwe ak nèg ki nan koripsyon. Fò n pa jwe ak nèg ki kowonpi, nèg k ap kraze, k ap vòlè peyi a. Jodi a mwen, mwen vini e m te di pèp mwen an deja la, lè m te konn pale avè yo isit. Lè m te kandida o Sena, m te di pèp mwen nan batay mwen rantre a, m konnen se yon batay difisil li ye. M gen gwo ènmi, gen anpil moun ki pa vle wè m, nèg k ap kraze, k ap souse, nèg k ap toupizi p ap janm renmen m. Paske mwen menm, moun pa ka achte m. M gen tout sa m bezwen deja, pa gen moun ki achte m, m pa bezwen anyen. Se mwen ki deside batay, se pa moun ki mete m nan batay. E mwen ki di m ap batay pou peyi m e pou pèp mwen. E nan batay mwen rantre a, m te di l, se oubyen yo pase sou fyèl mwen, oubyen m pase sou fyèl yo. Se konsa li ye. Ou se yon altènativ pou sekirite a? Wi, m panse ensekirite a pa anyen. Ensekirite a, eskize m, se pa anyen li pa anyen non, se yon pwoblèm li ye. Li grav. Nan sitiyasyon nou rive a, li grav. Menm kote sou polis nasyonal la. Malgre m tande anpil moun ap pale polis nasyonal la mal, m konnen polis nasyonal la gen anpil moun ladan l tou ki anvi batay, ki anvi chanje, ki anvi sa chanje. Gen anpil jenn gason k ap mouri. Ki polisye k ta pran plezi pou l wè y ap koupe tèt pwomosyon l, choute l nan lari? Non. Anpil polisye anvi sa chanje. M konnen ke militè nou anvi sa chanje. Kòman n fè gen militè nan yon peyi? Pou blan pa vle militè nou travay epi l ap voye blan pou nou. Nou gen militè ayisyen ki konn sitiyasyon, ki konn kilti nou, ki konn bagay nou, k pre pou ede, blan an di yo p ap travay. E blan an kounye a di w l ap voye Kenya vin travay pou ou. E ou menm kòm sosyete ou dakò l. Kòman pou blan an fè di n militè ayisyen pa ka fè travay, men militè etranje ka fè travay? Èske nou menm kòm pèp nou kab aksepte? O non, si w di l anbasad la ap ba w sanksyon, ki te mele n ak anbasad la? Ayiti pa rete ak moun. Ayiti gen yon istwa. E si n vle respekte l, nou menm kòm moun, kòm pèp, fò n respekte l tou. Mwen, m ta swete ke yon jou ke Polis Nasyonal Dayiti a, ke Lame Dayiti a, ke BSAP, yo tout gwoup sa yo, met tèt yo ansanm pou yo chanje. Yo kab, nan, an bon, nan mwens ke 90 jou, peyi a ka kalm wi. Nan mwens ke 90 jou. Kouman w resevwa akèy jodi a nan vil Jeremi? M pa t panse l t ap diferan paske Jeremi se lakay mwen. Pèp mwen se pa m. M renmen pèp mwen, pèp mwen renmen m. Tout moun konn sa. Senatè, PCL ap tann ou wi, PCL ap tann ou. Wi, PCL ap tann mwen, Damari ap tann mwen, tout lòt kote ap tann mwen. Tout zòn. Bon bagay. M gen m al Wanament, m al Okap, m al Lenbe, m al tout kote sa yo. Donk m pral pale ak jenn gason, jenn fanm pou di yo, m pre, èske yo pre yo menm? Peyi a pre, èske nou pre? Kisa n ap fè? Èske n ap chita plenyen tout tan? Oubyen èske kòm pèp n ap pran responsabilite nou? Donk se sa, e an fen de kont, anvan m ale m ap di nou, tout pèp gen peyi ke l merite. Si Ayisyen bezwen yon bon Ayiti, fò Ayisyen fè sakrifis pou nou gen yon bon Ayiti. Sispann panse blan ap vin ede nou, yo p ap vin ede nou. Si yo t ap ede nou, yo ta ede nou deja. Sispann panse gen moun k ap vin sove nou la. Depi konbyen tan y ap touye Ayisyen? Yo pa janm fè anyen pou nou. Se nou k pou ede tèt nou. E nou kab. Nou gen mwayen. Polis nasyonal la, lame Dayiti, BSAP, tout moun, tout sitwayen konsyan, n ap met tèt nou ansanm, nan mwens ke 90 jou peyi ap kalm. Donk se sa depann de pèp la. M gen pou m pale demen sou plas Jeremi avèk popilasyon an, pou m pale avèk pèp ayisyen an jeneral, demen sou plas la m ap la. Donk pou m mande pèp la, èske yo pre? Paske mwen, mwen pre. Men mwen m pa vin fè makak. Si pèp la pa pre, m pa pre. M pral lakay mwen. Si pèp la pre. Bon, Guy Philippe 2004, Guy Philippe 2023, Guy Philippe tout tan, se menm Guy Philippe la. Se menm Guy Philippe la, mwen menm tout batay mwen se toujou pou pèp mwen. M pa batay pou tèt mwen, se pou pèp mwen m batay. Paske ki moun ki pou ta di li bèl, ki papa ki ta kontan pou wè pitit li nan mizè, ki pa menm ka voye l lekòl? Ki pitit k ap wè manman l ak papa l ap kòde anba lamizè, ki pa ta anvi chanje sa? Se menm Guy Philippe sa. Bagay sa yo, eksplwatasyon sa yo, mizè sa yo, yo revòlte m. Mwen, mwen konsidere tèt mwen tankou yon revòlte. Se sa m ye. Chak fwa m wè mizè sa, chak fwa m wè bagay sa nan je pèp mwen, chak fwa m wè moun sa yo nan lari sa, jenn gason sa yo, jenn fanm sa yo, k ap mache, k pa konn sa y ap fè pou yo, m santi mwen menm m se yon revòlte. Se devwa m pou m batay pou yo. Se pou sa m te kòmanse, se konsa m te kòmanse, se konsa m ap fini. Donk, ou konnen, yo frape m, nèg yo pa kontan, yo frape m fò, m tonbe, m leve, m kanpe, e m vini m di yo m ap frape yo tou. Se konsa li ye. Se Wozo, li ye.